nou wè Blondedy ap di l achte kay la se pou misye Blondedy achte kay la. M pral ba nou vwa depi kilè Blondedy kite Ti Yves. Depi 14 fevriye lè l te mete ti rad woz sou li a depi lè sa Blondedy kite Ti Yves. M pral ba nou konbyen moun pa vin di so what anba live mwen la non m pa pale anglè kreyòl m ap pale. Ok wè men wè wè m kòmanse ap bay verite yo ou konprann. M kòmanse ap pale. Blondedy mezanmi m sezi oh Bondye m sezi. Mwen menm sa m pral mande Blondedy se pa joure m vin joure l la, m pral mande gen anpil fanatik Blondedy nan moman k ap rele m mwen menm Slandia k ap rele m, se pou Blondedy moute pou Blondedy vin fon live pou l di moun yo l ap soufri lontan, m tande Blondedy ap soufri lontan li pa avè Ti Iv andan kay la, Ti Iv gon zanmi l k ap kriye pandan se tan y ap wè tout bagay sa yo Ti Iv poko ka kite kay la paske Ti Iv pa ka kite kay la yo pa divòse. Ok yo pa divòse. Nan moman la se gwo dosye. Mwen m di nou chè live la m pral ba nou vwa. M pral ba nou tande vwa. Paske nou konn Slandja depi l di l gen bagay nan men l. Ou wè youn gentan vin di so what anba live la m pa pale anglè cheri men m konprann sa w vle di a. Sa a vle di m kòmanse touche pwen sansib. Yè nan gwoup Flo nan gwoup yo fè gwoup whatsapp yo fè k ap sipòte Blondedy an. A Leoni ladan l, Ilann Mowo ladan l, tout gran tèt yo ladan sèl Joama ki pa ladan l. Yèswa si nou byen gade n ap wè Joama fon n ap wè Joama fon post kote l ap di si w renmen yon moun ou sipoze renmen moun nan avèk tout tout kalite l tout defo l se zen an k ap bouyi pandansetan Joama konnen medam ki nan gwoup yo tout moun ki nan gwoup yo kòmanse bay zen an yo kòmanse fache de sa Blondedy ap fè Bon, m gen yon vwa kote yo di konsa, n ap rele Florence Toufoun, n ap rele Florence Ti Mamoun, Florence poko janm remèt sa yo, Florence p ap janm remèt yo nan figi moun. Gen medam nan gwoup la ki make non Blondedy sou yo, gen ki make non Blondedy nan senti yo, tout moun sa yo kòmanse nève, zen an pran lari, si m manti on atò vin anba live la. Live sa mande fò m ta byen manje paske m pral pale anpil. M ap tann mizik Blondedy ansanm avèk Dpersfect la, se mizik lanmou pa yo. Blondedy ap esplike nan vi l kòman l te andan kay la ansanm avèk Ti Yves. Rete tann sa m pral di nou an jodi a 6 oubyen ban m wè jodi a konbyen? Jodi a 6, nou pral wè kisa k pral esplike nan mizik n ap ret tann nou konnen se mizik k ap fèt. Pou lòt moun se mizik lanmou pa yo, kòman yo rankontre, e Blondedy ansanm avèk Dpersfect depi lontan se pa konnya yo ansanm yo gen kèk tan, kèk tan depi yo ansanm. E kay manzè achte Ayiti a se sou non misye kay la ye, li pwal marye ansanm avèk Dpersfect, li sou wout poul divòse ansanm avèk Ti Yves. E bon bagay wi map ba nou la, map pale nan bouch e m pral pase vwa yo pou nou tande. Pase m gon atò m te mande l èske l deside poul pale, li di li pè. Epi nou konn sak pi bèl la, paske tout natò yo ki nan gwoup WhatsApp la kap sipòte Blondedy, kap ranmase kòb, kap peye pou fè pou fè pwomosyon pou Blondedy, yo tout pè sèl Joama, mwen di nou pa ka pè Joama se nou menm ki fòs la. Nou pa ka pè Joama se nou menm ki fòs la, paske Joama kisa l ye, se 2 moun ki dèyè post lan, 3 moun ki dèyè paj la, se nou menm ki fòs la, se menm jan si nou pa sipòte Blondedy, Blondedy pap avanse. Si nou leve kont Blondedy, nou pa achte nan men l ankò pou tande plenyen yo gen k ap di mwen menm, m konn ap achte kat byen chè, mari m pa menm vle pou m nan fanatik, bagay, tout moun, Ilann Mowo pa ka pale chak kon Ilann Mowo parèt nan gwoup la se plenn li plenn. Yè yo kontakte, yo, natò yo bezwen moun pou fè live pou yo peye yon moun pou vin esplike sa k ap pase a paske Ralph konnen bagay la lontan, Ralph pa janm di li konnen. Si l konnen Blondedy pa ansanm avèk Ti Yves andan kay la. Ralph konnen dosye a. Tout sa w wè y ap fè a Ralph konnen l. Ou konprann? Ralph konnen l. Yè nou wè Patricia Latou te fon live, li pwèske vini sou dosye a Patricia Latou ap trennen men gen kèk natò ki fache ki di Blondedy granmoun li pran moun li vle. Men Patricia Latou poko ka vin avèk bon koze a. Ti Yves te fon post yè, post la te gentan rive nan gwoup natò a men Ti Yves gentan Gentan desann post la li potko pran Facebook ti Yves make li gen poul wè jel la li gen poul gade. Post sa gentan vin nan menm paske yo te lagel nan gwoup yo fè a. Ou konprann men ti Yves te gentan delete post la li pat kitel sou paj li. Sèke son pre son fason ti Yves pa kitel pou moun pa wè se kòmsi lap fè jalouzi moun yo pa ansanm ankò. Ok Epi m pral banm banm talè anvan m kòmanse ba nou zen an banm banm wè si map rele moun nan si lap pran pase fòm di moun nan m te rikòde l paske mwen m bay bay depi e zen e anlè ok banm banm wè e ti baz mwen m pa pral bagay li m pap m pap mete l anlè tou non afè pam li ye Blondedy ki te ansanm avèk Ti Iv depi ane pase, depi lè fèt 14 fevriye ane pase a. Yo pa ansanm nan kay la. Lè nou wè Blondedy te fè videyo li te poste, li te di ke l ap soufri pou lanmou an, li te mete je l chèch la, nou te di se bòz, se te verite, se yon reyalite. Ok? Se yon reyalite ki t ap pale. Tout post nou wè Blondedy fè yo, yo pa janm, yo pa janm bòz. Apa de lè l di li gen li malad, se sèlman sa ki bòz. Blondedy pa fè bòz. Kay Blondedy achte sou Ayiti a se sou non Dipèflèk li ye ok. Se pou li kay la ye. Kay nou wè kote maryaj la fèt la, anivèsè misye fèt la, se anndan kay Blondedy achte Ayiti a se se atis la ki dòmi anndan kay la. Se anndan kay la ye. Moun nou te wè k tap anbwase misye nan pòt la lè l tap antre Blondedy te bay sipriz la gen plis videyo toujou. Tanzantan Blondedy voye yon ti bout videyo bay Aleoni avèk Ilann Moreau se 3 moun ki konn bagay la. Aleoni, Ilann Moreau gon lòt ankò wi m bliye non an l pa echape m men non an nan voice la m te rikòde moun nan pase mwen renmen konsa m fè bagay yo non an nan men moun nan. Sèke pou tout moun kap di se bòz yo byento. Tout moun kap di se bòz yo rete tann pa pa byento Blondedy ap vin moute poul dil anpil fanatik Blondedy ap soufri nan moman la yè gen 7 natò ki kite paj Blondedy a whatsapp lan yo gentan konvèti an Flo Nation yo di kounya yap swiv tou le 2 medam yo paske rayi chyen andidanl blan Florence pap janm kanpe poul fon kaka konsa banm wè. Moun an pè li pa vle. Mwen menm map kanpe map ede w joure pa gen moun ki ka vin joure w wap depanse kòb ou pou flo pou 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 blondedy blondedy fè kaka l nap vin di so what nan gwoup la tout moun tèt anba yo pè. Gon voice ki vin jwenn mwen kote yo fè konnen ke se Shell kreyòl ki genlè fè maji ki fè blondedy ap mache koupe konsa. Madanm atis la blondedy al pran pou l marye ansanm avèk li a Madanm misye kòmanse ap fè post, Drama te gentan jwenn post la, Drama voye moun kouri al ekri manzè. Clara Toussaint, ou wè depi w tonnè boule m moun sa m pa vle pou vwa l deyò e m ap pase vwa yo kanmenm. Ou wè epi yo tout ap di manti. Ou wè yo tout ap di manti. Ay m pral fè nou tande yon ti bagay tou piti. Pral fè nou tande yon ti bagay tou piti. Gwoup la m gen tout mesaj tou. Se pa sèl mwen non, kote mesye se pa sèl mwen, gen lòt nedèj tou, gen lòt vrè vrè nedèj ke m pale avè yo, y ap dechire, men yo vin pa ka di sa. Rezon k fè yo pa ka vin di sa, paske depi w di sa, gen nedèj k ap anvayi w, konprann, y ap di w pa sesi. Ah timoun, bagay sa pa fè m byen ditou, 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 ditou. Mwen menm m pa di nou nou pa fè nou byen paske nou pa pafè. Mwen menm m pap ba mwen menm kòm fè ti pou zòt. Men, fè l an kachèt, fè l an kachèt, fè l an kachèt nan pou pitit ou. Donk lè w mete bagay ou sou sou e sou rezo sosyo piblik, lè lè l ap kraze an piblik. E lè l kraze an piblik la pral gen anpil vye mo. Wè Blonde, wè kounya la li pa wè l pa tande, li soud la, li avèg. Men demen si Dye vle je l ap kale. Yè. Lavi a gon kesyon l pral poze l. Wè la li pa tande, li pa wè, m konprann li wi. Li pa wè podyab, men lavi a gon kesyon ke l pral poze l. Konprann? Ou konn sa k di nan istwa a, se pa le fèt ke gen anpil moun w ap mande kèt. Alan, lòt, Alan, Mada, Alan, Manmi Kawòl, Iv gen zanmi. W ap mande kòmsi kòman fè bagay sa fè rive nan yon tèl dimansyon konsa. Mwen menm se sa m pa ka konprann. Bagay sa pa fè m plezi ditou ditou. Konn mwen te ditou kè m dechire. Ok. Ah timoun, mwen menm m tap gade bagay la son bagay klendèy k ta fèt men Blondedy pa gen respè pou pou mesye a, Blondedy pa gen respè ou gen 2 pitit wap grandi, 2 pitit wap grandi yon pitit fi se sou ou timoun li yo ap gade epi wap fè yon seri de simagri pou fanatik yo di yo dakò, pou fanatik yo kontan, pou fanatik yo kontinye ap jwe pou ou, mwen gen bagay lèm wè yo m cool m poze pase gen bagay tan ou paka pale ou poze pase menm jan ou renmen moun nan la fè tenten an ou paka. Sè ke wè la sa se voice kap pase nan group nato a m gen pifò nan nou pa vle share live la ou wè jodi a m pral pase tout vwa hey gad on gad on lanmò non m pa gen pwoblèm avèk nou non nato yo m di nou sa m pa pral joure ni Blondedy ankò m pap fè anyen nan Facebook la m pap joure okenn moun ankò m m ba nou ti avan gou ok m ba Gad on lanmò gad on lanmò mezanmi ba yo anpil nato yo ba yo anpil nan men yo. Selon yon lòt moun ki pa renmen ap jwe pou ay jou pou ay di oh non m pa renmen sa manzè ap fè a ou pa ka di sa konsa pandan nou nan gwoup la nou kapab di nou pa renmen sa ou pa konprann men bagay yo pa bon. Ou konprann, pandan yo nan gwoup la, yo ka di sa konsa, men yo pa ka al moute. Gen anpil moun ki anvi pale, se drama kaka yo pè. Yo pè pou drama pa avili yo. Blondedy voye on ti pati videyo nan gwoup la maten an. Moun ki pote zen an ban mwen an, chak ti moso videyo yo lage nan 5 a 10 minit, yo gentan efase videyo a. Sè ke a Leoni avèk tout Ilann Moreau avèk on lòt ankò madan Alann yo konnen Blondedy pa avèk Ti Iv lontan. Yo konnen depi ane pase tou Blondedy ansanm avèk ti nèg Ayiti a. Banm fè nou tande on lòt ti tèt voice ankò. Ok, rete la. I'm sorry sista. E fòm bay pèp la on ti kal bagay toujou. Men li dim yo konn vwa li, yap gentan wè se li. What the fuck yo konn vwa w. E mwen m la pou ou cheri. Map sipòte w. Pase mwen e zen map chache.